T ap pale avè w, m pa t gen anyen avè w. M pa t ap pale avè w, just ke w parèt ou pran zen, ou pran bagay pou ou. M pa t ap pale avè w, ou just fè la, ou just moute nan live mwen, ou just ranse kont ou, ou just fè de, ou di tenten pa w, pou fè konnen ke, pou fè konnen ke bagay, pou fè konnen ke e grandèt ou ye. Ou fini avè m, kòman ou fini avè m nan? Bon manman m mouri ap di m fini avè m. Bon manman m mouri ap di w fini avè m. Bon manman m mouri fini avè m menm. Ou genlè panse timoun sa yo k ap swiv ou a ka fè yon bagay pou ou. Kòman yo pral fè yon bagay mwen? M konn mande yo menm. Bon m pa konn mande anba live yo pral fè bagay mwen menm. M pa gen anyen Julie, m pa t ap pale avè w, m pa gen anyen. E Nicole ki krez lan avè djòl bourik li a, m pa t ap pale avè l. Poukisa Samson ap kite de djòl bourik sou rezo sosyo? M pa t ap pale avè l. Li pa ka vin rande, li pa ka vin kreze, li pa ka vin kreze, m pa t ap pale avè l. Fè bebe, ban m di w, de granmoun pa ret yon sèl kote. M pa t ap pale avè l, li pa ka vin fè zen. Son jan bebe, demenaje bebe, demenaje my love. Pou Nerline ka vini ret nan kay la ansanm avèk Djou. Epi m ap kite kay la men pou l vin rete men. Ale kounya bebe, bèl bebe kounya, fon jan ale kounya. E bon e premye fwa w mete m deyò lakay ou? Bon ou konn mete m deyò deja. E premye fwa w mete m deyò lakay ou, ou konn mete m deyò deja e kay zanmi m konn al dòmi. Oh oh. Bon e deyò m e kay zanmi m konn al dòmi deja, ou konn abitye mete m deyò deja. M sezi. Ou konn abitye mete m deyò e kay zanmi m konn al dòmi. Premye fwa w mete m deyò lakay ou. Bon, m te fè yon mwa, ou te mete m deyò deja, m te fè yon mwa m t ap dòmi kay yon zanmi nan salon kay zanmi an. Kounye a la pou w ta di m kite kay m pa ta kite l. Sa ranse menm. Mwen menm, jou mwen menm, ke m mande Bondye, mwen mwen kase kou m, jou m jwenn mo sa yo nan vi m ankò Julie. Jou m jwenn ou di m kite kay ou ankò nan vi m. Mwen menm, m ap ba w pwazon m touye tèt mwen. Tonnè boule m, jou m jwenn ou di m sa ankò mwen menm Julie. M ap ba w pwazon m touye tèt mwen mwen menm. Jou lèlman m jwenn ou di m on jou nan vi m ou di m kite kay ou ankò nan vi m mwen m ba w pwazon m touye tèt mwen mwen menm. Jou m jwenn mo sa nan vi m ankò. Dènye fwa m ap jwenn mo sa nan vi m. Sak pase menm live la Dènye fwa m jwenn mo sa nan vi m. Koupe live la Stanley. Pou m koupe live la pou m koupe l menn. Poukisa w ret nan live lan la? Pou m ka gade menn, pou m ka gade m ap li kòmantè menn. M ap li kòmantè menn. M ap li kòmantè menn. Pa gen live m pral koupe, m ap li kòmantè menn. Ou fin di sa w ap di a deja, poukisa w pa poze w menm? Ou di sa w ap di a pou m pa bezwen tande ankò. Ou di sa w ap di a deja pou m pa bezwen di ankò menn, ou pa bezwen di ankò. Ou fin di sa w ap di a deja menn, m pa wè pou ki rezon la non menn. Kite live la mache. M live menn. Ay live m pral koupe non menn. Just ke kite m live menn, kite m distrè m menn. Sa fini menn, ok menn, pa nan pale ankò menn. Pa nan pale anyen m pa di w anyen. Gran sè m pa di w ankò, kisa m pral di w? Bon lekòl ki kreye zen m pral di w anyen. Men poukisa w pa koupe live lan? Bon m pap koupe live ok menn. Sa moun live yo ap fè pou ou la menm? Non kite m live. Kisa w genyen menm ki fè w bezwen ret nan live lan? M pat nan zen avè w, m pat nan anyen avè w. Ou pat nan zen avè m men poukisa live lan? M di w koupe live lan pou m pale ansanm avè w. Julie m pap tande ankò, mèsi. M pap tande ankò men met poze. Mwen di m pap tande ankò, m pa tande. M pat nan zen avè w, Nicole ki kreye zen, w vini w ap repete pakèt bagay, fè konnen ki te ka, m te nan ka. Oh, pa fè m sa mwen. Oh, yon jou pou chak moun granmoun wi menn. Fò w konnen gran sè mwen, manman m apèn mouri. Si m pat nan travay, sou kont manman m te ye. Oh. ale, m ale, m ale. M ale. Alo. Benchi Love. Alo? Alo? M anfòm wi. Ki moun sa? Cheri m on ti jan okipe, n a pale talè. Alo? Wi.